Wè, se nou, se nou n ap toujou ye. Bonjou, bonswa, medam e mesye, depann de lè w ap tande nou an. Lè w tande vwa sa, pa lòt ke Wado Asyach Number One. E jounen jodi an, nou pral fè yon ti pale kijan atis nou yo Ayiti ap soufri. Egzanp, ann, èske w te wè ti videyo sa kote pastè Blaze t ap kriye a? Ann al gade pou nou wè. Nou mechan mesye, nou mechan yon peyi. Machwè m zo! M ap manje m pa ka gwosi. Sa k fè sa peyi a k fin avè m mesye. Sa tris nou gentan ap ri anba live la. Men anndan kè m ap rache man. Anndan kè m ap rache. M pa wè vi pa m la, m pa gen avni la. E de sèn mwen viv. E de blag m viv, m pa konn depi kilè m moute yon sèn. Pa bon. Ou nan lari w ap gade, w ap moute desann. W ap veye, w pa konn kilè yon nèg ap vin pran w, l ap vin bote w pou kisa menn. Nèg yo pran yon peyi, yo kraze l. Nèg yo konstate nou k ap fini menn. Nèg yo pa janm di anyen avèk nou. E kòmsi se yon vi nòmal k ap mennen la. Se dyaspora k ap lonje men ba moun. Se pa dyaspora k anpil nan nou te ka, nou ka mouri deja. Se pa dyaspora k ap lonje men ban nou la, mouri. E pi fò nan dyaspora yo se Sendomeng y al viv. Paske nèg yo pa ka gen stabilite la. Yo pè vin bwè kòb yo la menn. Nou pa ka fin yon peyi konsa. Jovenel ou konstate peyi a fini menn. Ou pa janm fè yon diskou. Ou pa janm rive sou nou menn. Ou konstate ke peyi a ap fini. Mwen menm antanke atis peyi m, m pa pwogrese la menn. M pa fout pwogrese menn. M pa fout pwogrese. Fini yon peyi mesye nou fini. M pa pwogrese mesye m pa pwogrese. Nou fini yon peyi mesye. Nou kraze yon peyi mesye. Yo peyi yo kraze l konsa men yo fini yon peyi. M zo mesye chat pa ka pouse nan figi m tèlman m ap reflechi men. Yo fini yon peyi nèg yo bay bandi peyi a men. Pa bon konsa mesye. Nou mechan yon peyi mesye. Jovenel ou mechan. Nèg PHTK yo nou mechan yon peyi mesye. Gen anpil atis k ap byen viv. Gen anpil atis k ap mal viv tou mesye. Nan tout peyi ou pase men bagay chè, kay moute sou ou, non kay yo moute kay sou ou. Pa gen vi noktin, pa gen anyen men. Voye pitit ou lekòl, li pa ka viv men nou pran peyi nou kraze l mesye, nou kraze yon peyi mesye. Pa ka kraze yon peyi konsa mesye. Kraze yon peyi men. Kraze yon peyi, n ap konstate malere k ap mouri, n ap konstate pitit fi k ap disparèt, moun k ap mouri, polisye k ap mouri mesye. Kisa nou fè yon peyi la mesye? Kisa nou fè yon peyi la men? Nou fini peyi a mesye. Jovenel se ou k prezidan peyi a men. Kisa w ap fè menm? Pè de fami ou ye, ou gen madanm, gen pitit, ou pa konstate e fimi ak mouri, tout moun k ap mouri, timoun k ap mouri, men nou pran peyi, nou bay bandi peyi a, nou fout bay bandi peyi a, nou lage zam tout kote, moun ap kidnape moun, moun pa ka sikile. Anpil atis bagay bon nan men yo, men gen anpil atis se tenten y ap manje. Mwen m pa pwogrese nan peyi a mwen menm, m pa fout pwogrese. Talan m pase nan kaka men, avni m pase nan kaka nan peyi. M pa gen kay, m pa gen anyen. Men se talan m ki pou ta ban mwen yo, nou pa fout ban moun kote pou moun pase. Nou fout kraze yon peyi mesye, se pa pou dyaspora. Ki lojik ou kout ba moun gen defwa e mouri pou moun mouri la men. Sa nou di a yon peyi menn, sa pou moun fè la menn. Ou ekip jounalis abolotcho nan yon peyi, yon ekip medya an liy, nèg ap fè kaka nan yon peyi olye pou nèg yo pran konsyans. Ou atis yo mete tèt nou ansanm pou n di Jovenel peyi sa pa ka gouvène konsa menn. Peyi sa pa ka mache konsa, pa gon peyi k ap mache, se pa moun k ap viv la menn. Sot nan lari wap kouri pou antre lakay ou, pa konn kilè yon vagabon ap brake yon zam nan tèt ou. Moun mouri, moun mouri, sa pa di nèg yo anyen. Moun nan, moun anlve, moun pa ka di anyen. Yo jwenn moun nan fatra, sa pa di nèg yo anyen. Pitit moun kidnape, polisye mouri, sa pa di moun yo. Mesye, sa nou di moun fanm peyi la, mesye. Nou konnen lè granmoun ap kriye, jan sa fè lèd, mesye. Nou konn sa. Nou konn sa. Lè yon jenn gason ap kriye mesye, konn sa fè lèd. Mwen menm m pa ka kenbe zam nan peyi menm se blag m konn bay. Menm se atis, menm lè tout atis pa janm pale, tout atis rete kite peyi mache, bagay bon pou yo men bagay pa bon pou mwen mwen menm paske m pa konn depi kilè m moute yon sèn. Yon peyi kote se moun pa k ladan l, se kolòn. Kounye a nou rezime peyi avèk bandi nan geto k ap bay bandi 400 mawozo kisa sa baz pilat tout kote. Nèg yo ap mennen ap fè tout bagay epi nou kite moun ap viv konsa. Men mesye li pa fè sans non peyi. Jovenel se ou ki fout prezidan peyi sa. Men mesye li pa fè sans. Lè yon jenn gason ap kriye mesye, lè yon granmoun ap kriye sa di mwen menm sa fè m mal. Paske mwen menm m pa konn depi kilè m mouton sèn, m pa konn depi kilè m jwe kafou, m pa konn depi kilè m jwe petyonvil, m pa konn depi kilè m jwe dèlma. Paske se de sa m viv mwen menm. Men èske yon dyaspora pa lonje men ba ou se mouri pou mouri? Èske moun ka fè tout vi w ap mande pandan ke ou gen talan, ou ka travay, ou gen kouray, epi yon prezidan peyi rezime yon peyi a yon bandi sèlman, bay tout moun zam nan tout geto, epi enpeche moun mache, ap kidnape moun, moun mouri, moun mouri, moun mouri, li pa janm di anyen mesye. Men li pa fè sans pou yon peyi. Li pa fè sans mesye. Lòt atis yo, mete vwa nou deyò mesye. Nou wè peyi a ap mal mache. Wi se vre nap fè bèl mizik, nap fè tout bagay. Men kiyès ki pou danse mizik nou? Men kiyès ki pou achte albòm nou? Kiyès ki pou al nan bal nou mesye? Se yo. Nou rete nou pa janm pale. Nap fè ipokrit, nap fè kite peyi mache. yon pakèt gwo gwoup, yon pakèt gwo atis nou pa janm pale. Se kòmsi se yon peyi nòmal. Yo jwenn moun sou fatra, yo jwenn timoun sou fatra, yo kidnape timoun, yo kidnape granmoun, yo kidnape pè, yo kidnape tout kalte moun nan peyi. Nou pa janm fon leve kanpe, se kòmsi se pa anyen sa mesye nan peyi. Li pa ka, li pa fè sans. M pa ka fini kon. Wè, se jan nou wè l la, jan nou t ap gade videyo sa. Enben se vwala, vwala le pwoblèm. E Pastè Blaze nou konnen ankò yn fwa, se yon gran atis. E misye tou, se yon gran animatè. Lè misye ap anime pwogram, se sa nèt. Ki pwoblèm ki pase? Pwoblèm ki pase, e misye ap plenyen kòman sikonstans lavi Ayisyen an, kòman pwoblèm yo ye, kòman dirijan yo gen fòs kote. E vrè la, e pa manti misye ap fè. Misye se yon gran atis li ye vrè an vre. E misye gen talan pou sa. Enben medam e mesye, li lè li tan. Gen anpil moun k ap di pastè Blaze k ap kriye a, li kriye tankou timoun piti, tankou Rechinya. E pa Rechinya. Sa k ap travèse l la nou pa konnen l. Antouka, se konsa l ye. N ap mande a otorite ayisyen, ayisyèn nou yo, Ann pran chaj yo an men. Ann voye je gade atis yo, pa senpman gade bandi yo. Ok, pa lòt ankò, se zanmi w pa w, Wadwa Sèch Number One, Jezi pi fò.